Mwen pwofite okazyon sa a pou m salye chak zanmi ki gen posibilite pou gade ti videyo sa a. Mwen se Sewòm Benèl, Denazarèt se ti non gate m, oubyen Big. Mwen pot ti videyo sa a pou ou pou m di w yon bagay trè rapid. Lè w vin nan yon peyi, youn nan bagay ki itil anpil, se lang lan. Sinon, ou mèt ap mache mande travay, li difisil pou travay. Se youn nan rezon w ap gade wè egzanp Chili, ou wè Venezyelyen yo lè yo vini, Kolonbyen yo, eksetera tout lòt nasyon ki pale espanyòl yo, yo pi fasil pou travay ke nou menm Ayisyen yo, paske nou pa pale lang lan jan n ta dwe pale l, oubyen gen nan nou ki pa pale menm. Nou sèlman enterese de travay, ki pa bon. Nan ka sa a, mwen menm, sou YouTube la, mwen ba nou yon kou nou ka pran l lakay nou, san nou pa menm deplase, bay tèt ou yon orè lè w sot travay, si se 30 minit, si se 10 minit, kòm nou p ap mete anpil bagay tou sou videyo yo pou w ka aprann pi fasil, n ap aprann ou espanyòl la trè byen, bòn pwononsyasyon, epi egzanp pou aprann les verbes réguliers, mo w ap bezwen itilize pi fasil yo, nou vini yon fason rapid pou nou ede w. Pa neglije abòne avèk chanèl la. Ale sou YouTube make Benel Serum epi kite yon like epi envite zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Moun ki gen pwoblèm pou pwononsyasyon k ap di iko, se pa iko yo di, se hijo. Yo pa di kefe, se jefe. Vini n ap aprann ou byen. Se konsa nou ka ede w. Paske lang lan, an depi de tou, li trè enpòtan. Mèsi anpil, Bondye beni w. Pa neglije envite lòt zanmi w yo vin abòne pou nou ka poste videyo pou nou kòmanse avèk kou an byen rapid. God bless you. Que Dios te bendiga. Gracias, es un placer para mí. Creo también es un placer para ustedes. Quedaste bien?